Pafwa bif ou t ap mande bouboul. Kenbe m si w kapab, si w pa pè bal. Mache sou kadav, moutre w jan n fè masak. Chen manje chen, chen manje chen. Chen manje chen, chen manje chen. Depi nan refren mwen bèlè 3 ka mò. Cheri fren al ba li plizyè kalòt. Lè kou fre fò nou met zam avèk lòt. Met gaz bouda boule al mwen ou pa ka pran. Chen manje chen, chen manje chen. Chen manje chen, chen manje chen. What up, what up, sa k ap fèt tout fanatik mwen yo? Welcome pou yon nouvo videyo. Jodi a se yon nouvo jou, yon nouvo vibe. Kidonk ou sou chanèl Yen Maken nan, chanèl k ap enfòme w e k ap fòme w de tout sa k ap pase de atis nou yo an Ayiti. Depi bagay la li ap enterese w, w ap jwenn li sou chanèl sa, depi se kesyon sou atis yo mon ami. Kèlkeswa tandans lan, epi si w apresye jan de kontni sa yo, pa neglije abòne ak chanèl la, mete yon like anba videyo w ap gade a, epi aktive ti klòch la, yon fason pou nouvo videyo n ap lage pou w kapab jwenn li. E yon remèsiman espesyal ansanm avèk tout ansyen abòne m yo, ansanm avèk nouvo abòne m yo tou. Epi let's go pou les news. Depi an se zen lam manje kandelam nou konn leve twofe tankou yanmi yanmal. Lè chen nèg met nan kannal pa bezwen simityè pou nou fè skandal. Chen manje chen m ap kite w pou mòde fò m tiye bourik m kòche pou manje. Cheri fren al ba li plizyè kalòt. Lè kou fre fò nou met zam avèk lòt. Met gaz bouda boule al mwen ou pa ka pran. Chen manje chen, chen manje chen. Chen manje chen, chen manje chen. Bon, tout fanatik mwen yo, jan nou kapab tande l la, se konsa bagay la ye nan game nan. Se yon kesyon de chen manje chen. Se pa tann dat nou t ap tann feat sa antre Bourik de Latalay ansanm avèk tout B13 nan kanni. Nou pa ka pale de drill pou n pa pale de de nèg sa yo, de nèg sa yo ki vrèman fè hit nan tandans sa ki rele drill la. Ebyen kounye a nèg yo arive mete tèt ansanm pou yo soti yon track ansanm. E nou gen anpil pale anpil ki gentan ap fèt san mizik lan poko menm deyò menm. Kidonk mon ami, ou menm ki t ap tann feat sa, ki t ap tann track sa, kisa w ap tann? Èske w enpasyan menm jan ansanm avè m pou tande bif sa, pou tande kòman nèg yo ap dechire lòt sou track sa? Gen anpil moun ki fè konnen ke se B13 nan kanni ki byen pase, e gen anpil moun ki fè konnen tou se Bourik de Latalay ki dechire B13 nan kanni sou track la. B13 nan kanni tou ki soti nan silans li, li fè konnen ke nèg yo ap bòykote l sou track la. M pral fè w tande deklarasyon misye byen rapid. Gen la fanatik mwen yo. Mizik Chen manje chen an se yon bèl pwojè li ye, men nèg yo twò ipokrit. Yo, Bourik ki banm maestro pou mizik la. Sa m di w mwen jere tout bagay nèt. Sèlman sa m fè, m modifye refren m nan. Apre sa vès m pa nan tande vès nèg, m voye vès mwen ale, wè sa m di w, paske mwen t dan kanni an. Wè sa m di w, nèg Senmak pa renmn bèl moun frè. Yo bourik. E mwen menm, e poutèt sa m bay tèt mwen dan kanni an, pa gen nèg m ap pè sou latè non menn. Kit nan kòmsi rap, a sa m ap di w la. Donk, ou pa vle kanpe dèyè pwojè a, nou jou ban m fè yon challenge. W ap wè m retire tout challenge yo nèt sou TikTok mwen. Kounye a m ap kanpe dèyè vès mwen. E wè m ap di w yon bagay, fanatik mwen yo pa konprann vès mwen, se sa k fè kòmsi w pran pretèks. Lè moun yo di o m chanje vès ou tou pran pretèks kòmsi w ekri sa w ekri a. Men badman, si m lage pwojè m, si m lage vès mwen an pita, w ap egrèt ou te fè feat sa wi frè. An m pale w. E jan n ap tande a, se konsa B13 dan kanni li menm li te pale. E nou gen Bourik de Latalay li menm ki fè konnen depi l sou track ansanm avèk yon nèg, tèt nèg la cho kou vè lanp, paske l gentan konnen li pral devore l. E li menm bay egzanp, li di konsa ke B13 dan kanni se vès l ap pede chanje. Ebyen mezanmi, se ti enfòmasyon sa yo ke m te pote pou nou nan kontni sa. M te vrèman happy, m te vrèman kontan pou m te pote ti videyo sa pou nou. Kidonk ou menm ki nouvo sou chanèl la, ki fenk tonbe sou li, pa neglije abòne ansanm avè l, aktive ti klòch notifikasyon an pou nouvo videyo m ap lage sou chanèl sa pou w kapab jwenn li. God bless.